Chèf sa. Wi. Ok, mesye, nou live. Ok. E, Bob, m t ap mande w pèmisyon pou pataje ekran, silteplè. Ok. Nou di tout moun bonswa. Nou retwouve nou nan ribrik abityèl nou an. E sèjousi, se plis chak dimanch ke nou branche. Aswè a la, n ap retounen avèk yon prezantatè ke nou abitye genyen sou panèl lan, se Jean Robert Placide. Jean Robert Placide, nou salye w, nou salye powèt Zizou, nou salye HK Joseph, Manno Eugène, nou salye tou Bob Rousseau avèk Sekouya, e ki gen yon gran, gran, gran omble l gen pou l fè le 12, si yon moun ap tande la, ap swiv Facebook, swiv link lan, e sa se yon bagay ki konsène l'ONU, yon reyinyon k ap fèt, k ap fè yon deba sou Ayiti, e m ta swete ke tout moun anrejistre aske pou nou kapab patisipe tou. E aswè a la, n ap gen avèk nou ankò yon fwa Jean Robert Placide ki pral pale de yon liv nan yon otè, yon plim. Kòm nou toujou di l, chak ribrik nou se ribrik espesyal ke yo ye. E sa ke l pral pale, se de yon liv zanmi konfrè e Gary Daniel ekri, ki se, ki rele, non liv lan, tit liv lan, e nou menm tou, n ap gen chans aske pou nou achte liv sa a an liy trè pwochènman, e pou moun tou ki kab rele Gary, li gen pou l bay nimewo l dirèkteman, nou ka rele l swa ke pou l mail li voye ba nou. Liv sa a, yo rele li Foutbòl Lavi 2 a 1. Alò, gon skò ladan ni. Se nou menm ki pou ta li liv sa a, aske pou nou wè ki kote 2 gòl la fèt, epi ki kote e lòt grenn gòl la soti. E anndan liv sa a, sa ke Jean Robert Placide gen pou l fè pou nou jodi a, li pral fè nou dekouvri mo ak silab yo. Mo ak silab ke mesye Gary Daniel itilize anndan liv sa. E sa ki enteresan, se ke se yon liv ki an kreyòl, men nou konnen Ayiti tou gen plizyè kreyòl ki pale anndan peyi a. Gon kreyòl ki nan sid, nou gon kreyòl tou ki nan nò, gen yon kreyòl ki nan lwès. E mesye Gary Daniel se youn nan moun ki soti nan nò, sètadi nan ekriti li, sa kab parèt yon ti kras diferan avèk lòt moun, e gen de mo ke l itilize, se pa de mo ki twò itilize nan lwès, men avèk Jean Robert Placide, li pral ede nou pou nou sène mo sa yo, lè w fèt nan lwès, si w wè mo an pou konn kijan ou menm pou ajiste l, pou adapte l, pou pran definisyon mo yo. M panse ke si Jean Robert Placide li menm li prè, li gen aksè pou li share avèk nou dokiman ke l gentan prepare sou liv lan. E se ke nou p ap sèlman resevwa otè la, men nou gen pito yon moun ki analize liv lan, ki pral pale nou de mo avèk silab ke zanmi sa itilize. Nou wè ke, ok, se sa, Jean Robert fèt e pataje ekran an. Tout moun ki anba live la, ki sou Facebook, rann nou yon sèvis. Share live lan, e nou gen Jean, e avèk nou Manno Eugène, share li nan Facebook ou, Zizou, share li nan Facebook ou, nou gen doktè a k ap travay la, rann nou yon sèvis, ou ka regade l ankò sou Facebook ou an, share li, HK, silvouplè, Mesye Pierre, zanmi pa m, fanmi pa m, share li, e tout moun ki anba live lan, k ap swiv live lan, share e pataj sa ke nou pral genyen aswè a. Nou gen Jean Robert Placide ki vin ofri nou konesans li. Mezanmi, pa kenbe tout bagay yo pou kont nou. Pataje l, separe l pou yon lòt moun kapab jwenn ladan l tou. André, se sou ki paj yo gentan? Li sou paj Bob Paradox Rousseau, men nou voye li sou gwoup WhatsApp lan. M pa konnen si w nan gwoup Festiliv lan. Ya, ya, m ladan. Ok, si w nan Festiliv lan, w ap kapab pataje l. Dakò, pa gen pwoblèm. C'est bien. Bon. Yes. Is that received yet? I'll take this down, okay? Okay. Michael? No, but is that received yet? Received? Okay. Èske w kòrèk, André Man? I'm gonna take these out, be right back. Okay. Placide, Placide, n ap tann ou, Placide. Ebyen, ok, dakò, m kòrèk, se bon. Alò, non mwen se Jean Robert Placide, mwen se manm Sosyete Koukouy, seksyon Kanada, e se yon gwoup atistik e kiltirèl ki gen plizyè branch, e Miami, e Boston, e nan plizyè kote. Epi nou genyen yon branch tou Ayiti, e Santo, avèk Dorcélie Dédé, e nou gen yon branch Sosyete Koukouy ki Santo. E ti prezantasyon m ap fè maten an, aprè, e nan di maten an, jodi a, se sou liv Gary Daniel la. E se pa yon analiz mwen pral fè, yon analiz literè mwen pral fè de liv la. Se pito yon chwa, yon oryantasyon Gary Daniel bay liv la. Epi mwen te vle pataje li avèk nou aswè a. E pandan m ap fè prezantasyon an, nou pa bezwen jennen nou. Si nou wè genyen, lè m rive yon kote, gen aspè pou nou poze kesyon, nou gen dwa poze kesyon, n a kanpe mwen, epi n a poze kesyon pou eklèsi de twa pwen, m pa gen senkonn pwoblèm. Dezyèm bagay tou, si gen lòt powèt ki santi yo entèpele, pawòl n ap di yo gen sans pou yo, oubyen ankò yo gen yon kòmantè pou yo fè parapò avèk pawòl n ap di yo, e lòt powèt sa yo, tankou Zizou, pa jennen, tankou André Edmond Pierre tou, pa jennen e poze kesyon epi bay opinyon nou parapò avèk pawòl k ap pale yo. Paske sa mwen, objektif mwen aswè a, se ranmase le plis posib e opinyon powèt yo parapò a pawòl oubyen ankò parapò a oryantasyon Gary Daniel pran an. Alò, tit lan se Mo ak silab nan foutbòl lavi 2 a 1, yon rekèy liv Gary Daniel ekri an 2020. Kontèks prezantasyon an, nimewo 1, se yon kòmantè. Gen yon bèl, bèl kòmantè Doktè Frenan Léger fè sou liv Gary Daniel la. Li renmen liv la anpil, li apresye liv la, epi li di Gary Daniel, liv la se yon bon ti rekèy li ye. E ban m eseye rapidman pataje de twa pawòl misye di anba a parapò avèk liv Gary Daniel la. E mwen espere mesaj la, eksetera, li pale de sa. Li di, premye sa m ap di sou pwezi foutbòl lavi se chapo ba. Wi, chapo ba pou anpil rezon. Sa vle di ke misye deja montre apresyasyon li pou foutbòl lavi a. Li pral detaye yon seri de detay pi ba nan lèt, nan sa ke l voye bay Gary Daniel kòm apresyasyon. E pi, li di konsa tou, li santi ke prensipal rezon liv la, ke l renmen liv la, se nan anrichisman kòd ekri lang kreyòl la, pwezi foutbòl pòte. Alò, tou sa se pou di, Frenan genyen yon bèl, bèl apresyasyon sou liv Gary Daniel ekri a. Men pa kont, Frenan, an menm tan tou, li poze yon kesyon. Li poze yon kesyon pa rapò avèk mo Gary Daniel itilize yo e fason li konsidere mo yo. Alò, nou pral wè un petit peu en détail e poukisa Frenan poze kesyon mo a, e poukisa tou, mwen menm, bò kote pa m, mwen poze kesyon silab la. Alò, e dezyèm rezon kontèks e pawòl sa a, se nan ekriti powetik nan lòt tèks pwezi. Mwen remake anpil fwa nan anpil lòt pwezi, e moun, e powèt yo ekri yon kreyòl avèk yon òtograf ki retresi. Sa vle di ke yo itilize anpil fòm kout nan powèm ke yo itilize yo. Alò sa li menm, e se kòm ta di w se yon tandans ke m wè nan anpil lakay powèt yo, pou yo ekri tèks la avèk fason ou t ap pale kreyòl. Se kòm ta di w gon dòz oralite ki anndan tèks pwezi yo. Twazyèm bagay ke mwen vle atire atansyon nou anvan mwen rantre nan koze a, se definisyon nosyon outside powetik avèk touch powetik. O depa, m te panse ke tout bagay yo te kapab outside powetik. Men tankou nan foutbòl, tankou nan règleman foutbòl, nou konnen gen règleman pou outside, gen règleman pou touch powetik, pou touch. Lè yon moun outside, se yon fot ki pi grav pase yon touch. E lè w outside, ou kapab jwenn, kòman moun di, e menm de, sa ka menm rive nan kesyon pou bay yon gòl, tandiske nan touch powetik la, nan touch la li menm, se plis yon fot ki, yon fot senp, e ou touche balon an, ou touche balon an, epi, depi ke touche balon pa fèt nan kare, nan ti kare a, natirèlman, oubyen ankò, si ou touche balon paske li pase deyò, ebyen, son ti, oubyen ankò, lè ou voye balon an deyò tou, se sa yo rele touch nan foutbòl. Alò, m ap itilize de tèm sa yo, e pou mwen fè yon ti pe sa m ta kab rele analoji pa rapò avèk pwezi. E mete mo sa yo nan pwezi, m ap pale de outside powetik e m ap pale de touch powetik. Alò, premye bagay, Doktè Frénant Léger te kouri, te pa kouri non, te mansyone, li te di konsa ke fòk Gary te bay yon definisyon mo kreyòl. Alò, m ap pati avèk definisyon mo kreyòl. Mwen di yon mo kreyòl se yon inite leksikal ki kapab pwononse, ki otonòm, li kapab pwononse pou kont li, li otonòm, li endepandan. Se youn nan premye aspè ke nou kapab konsidere yon mo kreyòl genyen. Li genyen de kondisyon fonolojik. Dezyèm aspè a, se de kondisyon semantik. Sètadi ke mo kreyòl la, fò w kapab klase li nan yon kategori mo leksik oubyen nan yon kategori mo gramatikal. Alò, o nivo semantik, mo kreyòl la dwe reponn kondisyon semantik sa a. Twazyèm pwen ki enteresan nan mo kreyòl, se fòk li gen yon fonksyon, swa yon fonksyon sentaksik oubyen yon fonksyon gramatikal. E tout mo kreyòl yo, lè w pran twa nivo sa a, twa aspè sa yo, fò yo ranpli kondisyon twa aspè sa yo pou yo ta yon mo kreyòl. Mentenan, o nivo grafik, sou fòm ekri, gen mo senp lan, o nivo grafik, lè w ap ekri mo sou papye, mo a, definisyon mo a, se ke li chita antre de espas. Tout gwoup son, tout, m ta ka di, sekans ki chita nan mitan de espas vid, yonn ki adwat, yonn ki agoch, ebyen se yon mo li ye. Alò, o nivo grafik, se konsa yo ta kab defini yon mo. Yon sekans ki nan mitan de espas vid. Mwen menm bò kote pa m, mwen di ke genyen, eksepte mo konplèks yo, ki konpoze ak plizyè mo senp. Alò, mwen di gen plizyè tip mo. Genyen mo senp, genyen mo konpoze oubyen derive, epi genyen mo konplèks. Sa m rele mo senp lan, se pi piti inite leksikal ou pa ka dekonpoze. Egzanp, rat, chat, bat, dat, pat, wat. Sa se mo senp yo ye, ou pa ka dekonpoze yo. Li pa gen prefiks, li pa gen sifiks. Epi li pa kole avèk yon lòt mo. Se de mo senp yo ye. Dezyèm mo, se mo konpoze. Mo konpoze se mo ki se rezilta fenomèn derivasyon. Sètadi, se yon mo ki konpoze avèk prefiks oubyen avèk sifiks. Egzanp, batay, bataye, batayè. Alò, ou gen bat, ki ba w batay, ki ba w bataye, ki ba w batayè. Lè w ajoute sifiks devan l. Epi w gen debat, rebat, konbat. Sa se de mo konpoze lè w ajoute yon prefiks. Alò, lè w ajoute sifiks oubyen prefiks, li ba w yon mo konpoze. Tandiske mo senp lan li menm, li tou senp, kare, ou pa ka dekonpoze l. Twazyèm kategori mo m rele se mo konplèks. Mo konplèks se mo ki konpoze swa avèk de mo kole e oubyen avèk de mo detache. Egzanp avèk de mo kole ki fòme yon mo konplèks. Bale wouze. Bale wouze se yon mo ki fòme avèk bale, ki fòme avèk wouze. Epi yo kole yo, yo fè bale wouze. Ou gen dezoutwa, dezoutwa moun ki vin la. Dezoutwa se yon detèminan endefini. De se yon detèminan kantite. Twa se yon detèminan kantite. Epi ou li menm, se yon, sa nou rele konjonksyon kowòdinasyon. Twa mo sa yo kole ansanm pou yo ba w dezoutwa, ki li menm se yon lòt mo. Alò, se egzanp de mo konplèks ki fòme avèk dezoutwa mo kole. Gen mo konplèks tou ki fòme avèk dezoutwa mo, men yo detache. Pa egzanp, je pich pich, je twèt, je tòtòy, pye kounan. Se de mo konplèks ki fòme avèk de mo detache. Alò, mentenan, gen de moun ki pral kole de mo yo, se posib. Gen moun ki pral dekole yo, se posib. Lè w kole yo, li se yon sèl mo. Lè w dekole yo, se yon sèl mo, men ki ekri avèk de mo. Li kapab tounen kon sa nou rele yon, sa nou rele yon, mwen bliye l rapidman. Mentenan, apati de definisyon mo yo, m sot bay talè la, gen yon aplikasyon powetik yo fè, powèt yo fè. Powèt ki sèvi avèk sa nou rele metrik silabik, yo sèvi avèk definisyon silab yo pou yo kapab konte nonb de silab ke yo genyen nan mo. E sa ki enteresan lakay Garry Daniel, li menm li pran yon apwòch, li pran yon apwòch d'une part lexicale, d'une part syllabique. Avan mwen antre nan sa, m gen yon bagay ke m te sipoze fè avan, mwen pa fè l. N ap eskize mwen si m ap fè yon ti retounen pa dèyè. Nan foutbòl lavi, nan foutbòl lavi, e se yon powetik, e gen yon powetik e Garry devlope pou li kreye, pou li fòme, pou li chapante tèks ki nan foutbòl lavi yo. Li sèvi avèk nonb de jwè, kantite jwè ki nan ekip foutbòl, ki an jeneral se toujou maksimòm 11, e 10 jwè sou teren an, avèk gadyen bi an fè 11. Li sèvi avèk kantite sa a pou li chapante powèm oubyen avèk 11 silab oubyen avèk 11 mo. Alò, selon ke mo yo konpoze oubyen mo yo konpoze oubyen mo yo konplèks, ou pral wè ke definisyon mo a pral gon enfliyans, pral gon ensidans sou pratik powetik ki nan foutbòl lavi. Selon ke silab yo, yo genyen yon reyalite fonetik, ou pral wè tou, yo menm tou, yo pral genyen yon ensidans nan chapant pwezi Foutbòl Lavi Gary Daniel la. E m ap kòmanse avèk yon aplikasyon powetik. E pwòpte. Pwòpte se yon tèks m pran nan Gary Daniel kòm egzanp, e Foutbòl Lavi, kote li chapante l an 3, 3, 4. Sa vle di 3 mo. Premye liy nan 3 mo, dezyèm liy nan 3 mo, twazyèm liy nan 4 mo. 3, 3, 4. Tankou si m ta di w yon match, se yon fòmasyon 3, 3, 4 nan foutbòl. Lave pandye seche, wouze bale ranmase, disparèt salte vwayou sosyal. Lave pandye seche, wouze bale ranmase, disparèt salte vwayou sosyal. Pen, se yon fòmasyon 3, 3, 4. Gwo pwès flat, mou fen koryas, agogo, tout moun dwe jwenn. M ap fè nou remake nan pen, nan pen, Gary Daniel ekri tout moun kole. Alò, sa se youn nan remak Frenan Léger te fè. Alò, gen dè fwa, yon moun ka kole de mo, gen dè fwa, yon moun ka dekole de mo. Gary Daniel, li menm, li kole tout moun. Èske li gen yon rezon pou sa? Li va di n sa pi devan. N ap kite li ba li repons pi devan. Lajan, se yon fòmasyon 3, 3, 4, 3, 4, 3. Papye pyès imajinè, enstriman legal, boukantasyon sosyal, destriktè andyable limanite. Nan tèks sa a, w ap wè ke boukantasyon se yon mo konpoze e avèk pa derivasyon, tandiske andyable tou, andyable sòti avèk dyab, ki bay dyable, ki bay andyable, se de mo konpoze yo ye nan foutbòl lavi. Mentenan, sa se te jis pou m te kapab entwodui kesyon e mo epi pa rapò avèk mo konpoze, dekonpoze, mo ke m jwenn nan foutbòl lavi. Sa ki enteresan, m pral atire atansyon nou sou li, se fezans powetik ki nan foutbòl lavi 2 a 1 Gary Daniel la. Sètadi, se ki règ Gary Daniel sèvi pou li chapante pwezi ki nan foutbòl lavi a. Premye règ n ap pale, piske li dwe konte nonb de jwè ki sou teren an kòm fòmasyon, nou te di ke se te 10 jwè ki sou teren an. Sa vle di ke li dwe genyen oubyen 10 silab oubyen 10 mo. M ap kòmanse avèk metrik silabik yo. Sa vle di konte mo yo, fason konte mo yo. E nan fason konte mo, o nivo lengwistik, yon mo, e nan silab, je m'excuse, nan silab, nan definisyon silab, se vwayèl ki chèf nwayo pou konte silab oral ak silab ekri. Si pa gen vwayèl, pa gen silab. Paske vwayèl la, li otonòm, li endepandan, ni aloral, ni alekri. Sa vle di ke vwayèl la, li pa bezwen yon lòt son pou pwononse l. Li pwononse poukont li apati de lè k ap sòti nan poumon w. M ap ba w egzanp, m ap bay yon egzanp avèk Max Maniga. Max Maniga ekri Toyandaki, ki se yon ti powèm danviwon 17 silab. Men ki jan l konte silab yo. Ti poul anba vant manman, malfini anlè, nan pwen repwòch ni dlo je. Toyandaki sa a, li fòme apati de yon pwovèb kreyòl ki di babye manman poul, babye malfini. Alò, misye sèvi avèk sa pou l fè ti poul anba vant manman, malfini anlè, ebyen, nan pwen repwòch ni dlo je. Alò, li konte silab yo, ti poul anba vant manman, sèt silab. Mal fini anlè, senk silab. Nanpwen repwòch ni dlo je, sèt silab. Tou sa apati de vwayèl yo, yo konte silab yo. E pwòp. Nan Foutbòl Lavi, Gary Daniel chapante yon fòmasyon 4-4-2. Sa vle di 4 silab premye liy, 4 silab dezyèm liy, 2 silab twazyèm liy. Lave, seche, wouze, bale, salte. Lave, seche, sa fè 4. Wouze, bale, sa fè 4. Salte, sa fè 2. 4, 4, 2. Sa se pou moun k ap ekri pwezi nan konte silab. Nou genyen 2 egzanp fòm pwezi ki kapab konte silab, se Toyandaki, Max Maniga, avèk Foutbòl Lavi, Gary Daniel. Nan konte silab, gen yon pwoblèm ki poze, pa yon pwoblèm, gen yon sitiyasyon ki poze. Lengwistik, fonoloji kreyòl la, li aksepte yon konsòn kapab silab. E gen konsòn ki kapab silab yo, se M, N avèk L. Lè konsòn sa yo plase devan yon mo oubyen devan yon sekans silabik ki koumanse avèk yon konsòn. Egzanp, M vini kay misye. M rive twò ta kay miche, l gentan pati. M vini kay misye. Misye gen 2 silab. Se m epi sye. Nan m vini, m se yon silab. Vini gen 2 silab. Alò, m vini kay misye. 1, 2, 3, m vini kay misye. 6 silab. Alò, M nan. Jean Robert. Wi. On minit. Wi. E m ap trè vit. Èske m sa a, se pa mwen ke l ranplase? Toutafè. Ben, se sa. E moun ki anba live lan, tout moun ke ki resevwa e envitasyon yo, pataje live lan pou nou silvouplè, paske gen anpil enfòmasyon k ap bay la. Mèsi anpil, e letan pou ou menm pou bwè yon ti dlo, Jean Robert. E answit, nou mande moun tou k ap swiv bèl travay sa k ap fèt la, pou yo pa bliye le 12 septanm, ap gen yon aktivite k ap fèt pa Sekoya ki toujou soutni nou, anrejistre pou nou ka patisipe ladan l. E Jean Robert, mèsi, e m eskize m tou si nou wè m te kanpe, paske fòk nou toujou bay Jean Robert yon minit oubyen 2 minit pou l repran souf li. Pa bliye kote w te ye, ou te nan m ki ranplase pa yon silab, e L m kwè l ranplase pa li menm. Toutafè. Mentnan, e sa ki enteresan E N avèk ki pral ranplase pa nou, se sa? L se li. Wi, L se li, epi N se nou. Mwen menm, mwen di nou, li menm, se kòm fransè. M eskize m. E Pierre, e Jean Robert, ou mèt kontinye pou nou, mèsi. Mwen apresye kòmantè ou yo e avèk entèvansyon an, Andréman. Paske mwen pa te di e si yon seri de pwonon, yon seri de mo kreyòl ki retresi, ki tounen konsòn. Nan ka n ap pale la, m vini kay misye, m vini, M nan se yon fòm retresi pwonon mwen. Mwen tounen fòm kout, mwen retresi tounen fòm kout, m. Nou tounen fòm kout, n, epi li tounen fòm kout, l. Alò, twa konsòn sa yo, twa konsòn sa yo, ki se fòm kout pwonon yo, antanke konsòn, yo se konsòn silabik, paske Ou kapab pwononse yo devan yon mo ki kòmanse avèk yon vwayèl, avèk yon konsòn. Tankou misye. Ou kapab pwononse l devan S. M nan pwononse devan S. Tankou nan m vini, M nan pwononse devan vi. Konsa, nan metrik silabik, konsòn silabik lan, li kapab yon silab. Ou kapab konte l tankou yon silab. Paske se fòm kout pwonon mwen, mwen, nou, li, li kapab konte kòm yon silab fonetik oral, ni pou silab grafik tou. Egzanp kòm silab, Gary Daniel nan Foutbòl lavi 2 a 1. Soup, joumou jòn, legim kawòt, navè, m gou. Joumou jòn, legim, kawòt, navè, m gou. Se yon chapant ki genyen 3, 6, 9, li gen 11 jwè sou teren an. Gadyen bi an ta sipoze pa la, Gary. Li gen 11 jwè sou teren an. Ki gadyen bi an? Premye a se joumou jòn. Premye liy nan, joumou jòn, 3 silab. Dezyèm liy nan gen 6 silab, legim, kawòt, navè, 6 silab. Twazyèm liy nan, m gou, 2 silab. Se sa k fè ke nou di M kapab yon silab ni aloral ni alekri. E lè w ap konte silab yo, M silabik lan, ou kapab konte l kòm silab. Sepandan, lòt konsòn yo, lòt konsòn yo, nou devlope yon règ awoutsay obligatwa pou silab yo. Lòt konsòn yo, yo pa silabik. Òtograf kreyòl la pèmèt ou ekri yon pakèt konsòn poukont yo lè mo a retresi tounen konsòn. Men sa pa vle di poutan ke konsòn sa yo, yo silabik. Egzanp, alò nou di, lòt konsòn yo, yo pa silabik. Yo pa ka jwe wòl yon silab oral. Yo pa gen nwayo, yo se po silab, yo flo. Nan metrik silabik la, nou pran yon libète powetik, mete konsòn sa yo awoutsay silabik, epi nou pa konte yo kòm silab, paske yo vin kole sou silab prensipal la. Pozisyon awoutsay sila kapab se lè fòm retresi konsòn sa yo nan pozisyon atak silab prensipal la. Eskize, gen yon moun k ap fè bri. Menm bagay la rive Monreyal. Nan yon restoran, mezanmi, m rele. An gen moun, mikwo fèmen. Sanble se ta doktè a. E si li kapab se doktè a. Silvouplè, fèmen mikwo yo pou nou. E pou entèvenan an kapab kontinye. Fèmen mikwo yo, silvouplè. Ok. Alò, men egzanp kote konsòn M avèk konsòn W pa konte kòm silab, paske konsòn M nan sonnen nan pozisyon atak yon lòt sekans silabik. Epi konsòn W a tou, li kole nan pozisyon koda. M ap ba w egzanp, m ap vin pale avè w. M nan, ki te silabik devan m vini, lè w vin avèk ap vin pale, M nan frape sou A, li tounen map. Se sa k fè ke li pa endepandan, li oblije kole avèk yon lòt vwayèl pou li fòme yon silab. Fè ke li pa yon konsòn, li pa yon konsòn silabik an swa nan pozisyon sa a. Li vin chita nan atak silabik sa a. Epi, m ap vin pale avè w. W a, avè w, W a, li pa kab konte kòm yon silab, paske pou l pwononse, l oblije kole sou è ki nan avè w la, pou l kapab pwononse. E sa fè ke a se moman la, Li pa ka konte kòm silab. Alò, nou pran libète powetik sa pou n pa konte yo kòm silab. Alò, m ap vin pale avè w. Jean Robert, ban m yon chans. Sètadi, si m byen konprann, ou vle fè piblik lan, sitou moun entènot k ap swiv nou la a, moun ki anba live yo, vin ki reprezante vini, se diminisyon vini, men ou pa ka konte li kòm de la, ou pa ka konte li kòm de la, li vin fè yon sèl silab ki se vin. Vin nan vin konte pou yon sèl silab. Èske se sa? Non, se pa sa. Vin ranplase vini, se sa? M ap pale de M. Wi, m ap pale de M ki ranplase mwen. M dakò. Epi m ap pale de W, re, ki ranplase ou, ki ranplase ou. Men Alò, mwen di ke M avèk W, ki se vin, se yon sèl silab li ye. Anben, se sa. Sètadi, pa bliye ke vin ranplase vini. Vin pa gen de silab. Wi, men l ranplase vini. Pa gen pwoblèm. Men si w di vini, se de silab, men lè w di vin, se yon sèl silab. Toutafè, nou pa gen pwoblèm pou sa. Se sa, mèsi. Mèsi pou klarifikasyon. Ok. Sa w di a kòrèk. Se tankou fini epi avèk fin. Se tankou ale epi avèk al. Prale avèk pral. Sa va? Men mwen, sa mwen plis pale nan pati sa a, se konsòn yo ki kanpe pou kont yo, konsòn sa yo pa kapab konte pou silab. Paske yo plase, yo kole sou silab ki vin apre a. M ap, s on silab, vin, s on silab, pale, de silab, avè w. Alò, m ap vin pale avè w, 1, 2, 4, 6 silab. Tandiske M s on mo, W s on mo, pa bliye. Èske m kapab di yon bagay, Jean Robert? Wi. Nan konsòn yo, lè yo jwe wòl pwonon posesif, yo make posesyon, yo kapab pwononse. Tankou nan m ap vini oubyen m vini, lè m vini, li pwononse paske l jwe posesyon, li jwe wòl mwen an, kòm mwen posesif. Men lè l jwe wòl dèyè, non, pou wòl pwonon pèsonèl la, lè l pwonon pèsonèl la, li pwononse. Men lè l kontrakte dèyè, ban m, li se posesif, se sa? Lè l pa posesif la, li pa ka pwononse paske li fè yon sèl son avèk dènye son vwayèl k ap pwononse dèyè l la. Se sa? Ret tann mwen, m ap vin sou pi devan, Manno. Men se pa tèlman nan wòl sentaksik li, se pito nan fason li pwononse. Se nan fonetik li pou ale pito. M ap pran yon egzanp avèk André Mann. André Mann se yon powèt nasyonal ayisyen ki ekri 3 lo koze an 2016. Nan yon tèks André Mann ekri ki rele Tande ak kwè se de, mwen tire de fraz sa a. Sòlda gaye sou tout tè a. Dominiken sèvi n matlòt. Nan tèks sa a, si w ap konsidere dezyèm liy nan, Dominiken sèvi n matlòt. N ki nan sèvi n matlòt la, se nou. Dominiken sèvi nou matlòt. Sa a, li pa silabik, paske li oblije apiye sou i a pou l kapab pwononse vin. Nou te wè avan, N nan te silabik nan yon lòt pozisyon, men nan pozisyon sa a, akoz li frape avèk yon vwayèl, e se vwayèl la ki ba l, ki fè l sonnen, li pa kab konte pou silab. Alò, si André Mann t ap konte nonb de silab nan liy sa a, li pa kapab konte N nan kòm silab. L ap vin genyen Dominiken, 4 silab, sèvin, 2 silab, matlòt, 2 silab. Tandiske nan vin talè a, Se pa t menm ka a. Mèsi. Alò, se te konsa nou te wè kesyon analize konsòn ki pa konte pou silab yo avèk konsòn ki silabik yo, daprè lengwistik, daprè, m ta ka di, obsèvasyon fonolojik kreyòl la, nou wè ke kapab gon ensidans sou konte silab nan de mo, nan de fòm powèm, tankou Torandaki avèk Foutbòl lavi Gary Daniel la. Alò, se te youn nan rekòmandasyon Fernand Léger te fè. Li te di ke fòk nou plis sistematik. Fòk nou chèche yon baz lengwistik pou nou pi sistematik nan konte silab yo nan de chapant powetik ke nou vle prezante yo. Dezyèm aspè ki genyen nan teknik foutbòl lavi, se konte nonb de mo ki genyen nan fòmasyon nan chapant powetik la. Alò, nou di fòk toujou genyen 10 jwè sou teren an, sètadi 10 silab oubyen 10 mo. Kounye la, nou pral gade aspè leksikal la, aspè mo a. Nou te wè, n ap fè nimewo 1. Nou di nan foutbòl lavi, se inite leksikal ki mezire vèsè powetik yo. Egzanp, yon egzanp mwen pran nan Litani pou Wòz, Gary Daniel, 2013, avèk yon fòmasyon 4 4 2. Premye liy nan gen 4 mo, dezyèm liy nan gen 4 mo, twazyèm liy nan gen 2 mo. Defansè. Eleksyon se zam pèp. Opozan yo jwe flotezon san gany. Eleksyon se zam pèp. Opozan yo jwe flotezon san gany. Premye liy nan gen 4 mo, dezyèm liy nan gen 4 mo, twazyèm liy nan gen 2 mo. Se yon fòmasyon 4 4 2. Mentenan, kòm gen yon seri de mo ki tounen konsòn, nou te wè talè a, mwen kapab tounen konsòn, retresi tounen konsòn, mwen tounen m, nou tounen l. Nou gen de mo tankou ki, ki ka tounen k, tankou sa ki pase, sa k pase. Nou genyen te, nou gen te ki ka tounen t, tankou nan t ap vini oubyen pa t rive. Alò, gon seri de mo konsa ki tounen konsòn. Èske n ap konsidere yo kòm mo e ki fason powèt la li menm li pral jwe avèk bagay sa yo anndan chapant powetik yo? Sitou lè w ap pale de foutbòl lavi avèk Toyandaki. Yon mo grafik se yon sekans ki gen yon blan agoch epi yon blan adwat. Pa konsekan, yon konsòn, e mo retresi ki tounen konsòn yo, ekri nan mitan de espas blan. Se yon mo. Premye rezolisyon Akademi an, se sa l di. Yon mo grafik, yon mo, li chita nan mitan de espas blan, yon espas akote epi yon espas adwat. Pa gen awoutsay lesikal pou mo. Men kòm nan kesyon fonetik la, nan kesyon chapant powetik e foutbòl lavi, fò nou konte mo, nou di nan metrik leksikal, Samba ka pran yon libète powetik pou li pa konte yo kòm mo endepandan, paske yo vin kole sou yon lòt mo ki li menm endepandan. Fonetikman, yo oblije touche yon lòt mo endepandan. Konsa, nan jwèt fonetik foutbòl lavi, yon powèt ka deside mete tout konsòn ak demi vwayèl sa yo an touch pou rezon pwozodi kreyòl. Lè m di pwozodi kreyòl, mwen pale avèk eleman tankou rit avèk debi. Selon ke powèt la ap pale trankilman oubyen l ap pale vit, gen de mo ki gen dwa retresi. Si powèt la li menm, pou kesyon pwozodi, li ta vle, li ta vle, kòm sa di w, mete fòm plèn nan mo a, li ka deside fè l tou. Nan yon premye tan, li ka deside ke li vle eksprime yon natirèl, espontane, epi li kreye amoni ak mizikalite anndan tèks la. Lè sa a, li ekri mo a retresi, paske li vle montre gon, li pale, li ekri tèks la menm jan ke yo pale aloral. Li vle montre, lè l ekri tèks la, gon rapidite nan pawòl ki dwe pale a, epi gon mizikalite tou li kapab al chèche. Egzanp, nan ranmase. Ranmase se yon fòmasyon 4 2 4. E sa vle di 10, 10, 10 mo sou teren an. Souke pye lanmou ranm, bidip bidip bip! Panyen kè w twò piti. Nou remake gen lanmou ranm, gen m ki la, epi nou remake panyen kè w, gen yon re ki dèyè kè w. Mentenan, si ou konsidere m kòm yon mo, a se moman la w ap vin gen souke se yon mo, pye se 2, lanmou se 3, an se 4, epi m se 5. Li ba w souke pye lanmou ranm, li ba w 5 mo. Men si m mete mwen an, m nan an touch, paske l al touche avèk an pou l fòme, pou l pwononse, li oblije touche avèk an pou l pwononse, lanmou ranm. Lè sa a, m ap mete, powèt la kapab, Gary Daniel kapab pran dispozisyon libète powetik sa a pou l mete mo sa a an touch, paske l al touche avèk an. Epi lè sa a, l ap konte, li gen 4 mo, souke, pye, lanmou, epi anm. Katriyèm, twazyèm liy nan, panyen kè w twò piti. Si w suiv òtograf e prensip, prensip mo akademi an di an, W a se yon mo li ye pou kont li. Paske li gen 2 espas vid akote l. Alò, panyen se yon mo, kè se yon mo, re se yon mo, twò se yon mo, piti se yon mo. Li ba w 5 mo. Si w ap respekte espas ki separe mo yo. Men nou menm, avèk Gary Daniel, li pran, powèt la pran libète powetik sa a. Li di, W a ki se yon mo grafik, men akoz li pwononse, pou l pwononse fò l apiye, fò l touche avèk è a ki nan lòt silab la pou l kapab pwononse, li pa ka pwononse pou kont li. Alò, li mete l an touch paske li touche silab è a, epi li pa konte l kòm mo. Se kòm sa di se yon mo ki andikape, ki oblije apiye sou yon lòt, pa egzanp. Epi lè sa a, ou vin gen panyen, se yon mo, kè w, se yon dezyèm mo, twò, se yon twazyèm mo, piti, se yon katriyèm mo. Li ba w 4, 2, 4. E règleman mete mo a an touch, se yon libète powèt la kapab pran si l vle. Si l pa vle, li gen dwa konsidere mo a kòm yon mo, epi li kontinye. Men si l vle tou, li kapab pran libète powetik sa a sou baz ke mo a, de manyè fonetik, fò l kole sou lòt la pou l pwononse, epi li konte l kòm yon, kòm, li pa konte l kòm yon mo endepandan. Yon dezyèm egzanp ankò, se nan ranm, m te esplike ranmase a, m te di nan ranmase 4 2 4 la, M nan an touch paske li touche an, epi W an touch paske li kole sou kè. Yon lòt egzanp ankò se polivize 4 3 3. Se 4 mo, premye liy nan 4 mo, dezyèm liy nan 3 mo, twazyèm liy nan 3 mo. Se yon fòmasyon, se yon estrikti powetik 4 3 3, tankou nan foutbòl. Yon fòmasyon e pou, yon fòmasyon foutbòl. Premye liy nan, Yo wè w wè yo, kenbe pa lage. Anba a y ap tann ou. Anba a y ap tann. Yo wè w wè yo, kenbe pa lage. Anba y ap tann. Si w konsidere chak espas s on mo, nan premye liy nan nou gen 5 mo. Yo, yo, wè, w, wè, yo. Men, akoz W a, pou l pwononse, fò l chita sou E a ki avan an, nou mete misye an touch, epi nou konte 4 mo. Twazyèm liy nan, anba y ap tann. Ye ki nan de, nan la a, grafikman, se yon mo, paske li gen 2 espas sou kote l. Men kòm fòk li touche avèk ap la pou l pwononse, nou mete l an touch, piske l ap touche avèk ap, nou mete l an touch, epi nou di se, nou di li pa yon mo endepandan. Fè ke nou vin gen 3 mo, anba, y ap, tann. Libète powetik sa a, ou kapab pran l nan Foutbòl Lavi, 2 a 1 Gary Daniel, ou kapab pran l tou nan Toyan Daki, Max Maniga. Epi lòt moun tou ki k ap fè pwezi konte silab, tankou Alexandrin, eksetera, 8 silab, 7 silab. E mwen panse ke sa kapab sèvi yo tou, lè y ap konte nonb de silab, li vin sanse yon règ metrik, yon règ metrik silabik ke nou kreye a lenteryè de Sosyete Koukouy pou kapab regilarize metrik silabik ke nou genyen nan kreyòl ayisyen an. Mentenan, e yon konsiderasyon ki enteresan. Konsènan mo ki konsòn ki an touch yo, nou te di o nivo pwozodi kreyòl la, sa vle di nou te pale de debi, debi mo a, lè w ap pwononse mo a, nou pale de rit mo a, lè w ap pwononse mo a, nou te pale tou de aksan ki pòte sou mo a. Tou sa se de eleman ki rantre nan yon gwo gwo e nan yon gwo sak ke yo rele pwozodi kreyòl. Se de eleman fonetik ki fè pati de etid pwozodi. Mentenan, nou di konsa ke konsòn, konsènan mo konsòn ki an touch yo, o nivo aksan pwozodi kreyòl la, powèt la ka deside ekri yo avèk fòm plen pou li mete plis aksan espresif sou yo. Egzanp, Litani pou Wòz, Gary Daniel, 2013, Diyite. Di m sa w vle, m kache nan sa m pa tande. Di m sa w vle, m kache nan sa m pa tande. Si w, avèk pwozodi, si nou pale de debi, de ritm, de fason ap li tèks la, e pou respekte fason e lang kreyòl la pale, Gary Daniel deside pou li ekri Di m sa w vle, fòm retresi a. M epi w. M kache, epi nan sa m pa tande. Alò, nan tèks sa a, nou genyen, premye liy nan genyen 1, 2, 3, 4, 5 mo. Dezyèm liy nan genyen 2 mo. Twazyèm liy nan genyen 1, 2, 3, 4, 5 mo tou. Mentenan, powèt la ka deside pou kesyon de aksan ekspresif. Jean Robert Placide, yon minit silvouplè. Wi. Ou konnen nou gen anpil entènot ki ansanm avè nou. M pa konnen si Raoul Junior Saint-Cyr, si l toujou anba live lan, li poze 2 kesyon. Premye kesyon an, èske jan m pale kreyòl la, se konsa pou m ekri l la? E pandan ke li poze kesyon, èske jan m pale kreyòl la, se konsa pou m ekri l, ekri l, li kole l ansanm. Bon. Ki ranplase ekri li. Toutafè. Sètadi li kontrakte l ansanm. E dezyèm kesyon li, Ki kote nou ka jwenn gramè sou kreyòl la? Alò, dezyèm kesyon an fasil. E si ou nan Monreyal, ou ka jwenn gramè kreyòl nan sant Narive, ki se yon sant ki se yon sant kominotè d'alfabetizasyon, de fòmasyon, ki sou ri Sen Deni. Se 67 91, m kwè, Sen Deni. Se nimewo telefòn nan, se 278 21 57. W ap jwenn yon gramè kreyòl nan sant Narive. Sa se pou premye kesyon an. Dezyèm kesyon an, se sou èske w ekri jan w pale kreyòl la, se konsa w ekri l. N ap di pito fonèm, fonèm kreyòl la, se yon grafèm egal yon fonèm. Yon fonèm egal yon grafèm. Se prensip kreyòl la. Yon sèl fonèm pou yon sèl grafèm e yon sèl grafèm pou yon sèl fonèm. Mentnan, kesyon sa a, li un petit peu large. Lè w di jan w pale kreyòl la, èske se konsa pou w ekri l? Pa gen okenn lang jan w pale l, se konsa w ekri l. Toujou gen diferans ant fason w ap pale e fason w ap ekri, nimewo 1. Dezyèmman, se pa tout pawòl, se pa tout fason ou pale e ke w ekri. Egzanp, gen yon seri de fenomèn fonetik ki pase lè w ap pale, ou pa kapab ekri yo. Gen yon seri de fenomèn fonetik ou kapab ekri. Nazalizasyon, ou kapab ekri l. Men gen yon seri de lòt asimilasyon fonetik, ou pa kapab ekri l. Egzanp, mwen di w, mwen di w, mwen di w piga w vin la a. Mwen di w. Ki jan w pral ekri mwen di w? Mwen di w, sa vle di mwen di ou ki tounen mwen di w. Alò, lè sa a, èske ou pral ekri mwen di w? Non. E prensip ekriti di, se pa tout fenomèn fonetik ke ou oblije rann alekri. Se sa k fè ke pawòl ki di se jan w pale kreyòl la, se konsa w ekri l la, gen yon bemòl pou nou mete sou sa. Èske m kapab di yon bagay? Mwen pa konnen si m reponn kesyon an plizoumwen byen. Bon, e. Èske m kapab di yon bagay sou sa? Wi, byen si. Ou mèt ale, wi. M ta vle abòde li, m ta vle abòde li sou de aspè. Lekriti se yon fason pou reprezante lang lan, se vre, men se yon fason pou ini tout moun. Se yon konsansis ki fèt pou pèmèt nou kapab kominike youn ak lòt. Paske gen varyete lengwistik nan chak rejyon, nan chak moun k ap pale. Si tout moun ap pale fason yo, ap ekri fason yo pale, nou pral rive nan yon difikilte, nou p ap kapab konprann lòt tou. Lè yon moun Okap ap pale, lè yon moun nan Sid ap pale, lè yon moun lòt kote ap pale, n ap gen difikilte. Menm ni fenomèn sa a, li egziste tou nan rapò rejyonal yo. Lè moun nan Sid ap antre, yo adapte yo avèk pale Pòtoprens lan. Lè moun Okap ap antre Pòtoprens, yo adapte yo prèske avèk pale Pòtoprens lan. Anpi lè y ap retounen lakay, yo adapte avèk rejyon lakay yo a. Sa se pale a. Men nan ekri, yo toujou chèche metwopòl la ki toujou konsan, ki toujou sèvi lye de rankont de tout moun. Donk, lekriti se yon metwopòl li ye. Li pèmèt youn kapab konprann lòt, pou pèmèt nou tout kab kominike. Si chak moun ap pale, ap fè kontraksyon pa yo, tout moun pa gen menm debi. Tout moun pa gen menm debi, nou pa gen menm sikonstans pou nou pale. Ki pèmèt nou pa gen menm nèvozite pou nou pale, se vle di kontraksyon pa fèt menm jan. Donk, gen varyete sa yo, si m te vle teni kont ladan li. Dezyèmman, se pou reponn a kesyon oditè a. Men m gon pwoblèm tou nan fason Jean Robert abòde kesyon an. E paske mwen tout tan nou prale, m pa wè kote m antre ankò, eskize mwen Jean Robert. Se nan, paske pwezi foutbòl la, se yon modèl de pwezi li ye. Se yon modèl de pwezi ke otè a chèche apati de foutbòl, li pran egzanp pou l konstwi yon fòm de powèm. Donk, lè m ap gade de tout tan, lapwezi pa pati sou plan lengwistik pou l ekri, lapwezi li te toujou adapte l pou a la mizikasyon, a la mizikalite, nan ak mizik, ak chanson. Donk, se pa lengwistik ki dikte powèt la kijan pou l ekri, men se pito, se mizikalite sa l ap di a, l ap chèche a pou l di l. Bon, m pa konnen si ou ka pran ti bemòl, kòman ou ka esplike m, ant aksyon lengwistik la ki dwe etidye fenomèn nan pou l esplike li, m te espere se sa ou ta vle di mwen, oubyen se li menm ki dwe di kisa ki dwe fèt. Ok, anvan ou reponn kesyon an, Jean Robert Placide, mèsi ankò pou le fè ke ou prezante bèl, bèl ribrik sa pou nou. N ap salye Kettia Joseph si ou toujou nan panèl la ansanm avè nou nan konvèsasyon an. E m wè ke ou te di ou pa konn kote pou, ou pa t wè mute lan. Nou salye John Douillon tou. Mèsi John paske ou patisipe ansanm avè nou. Epi tout moun ki anba live lan, ki tout entènot nou yo, rann nou sèvis, pataje l. E pa bliye, e Bob Rousseau, li gen yon aktivite ke l ap fè. E se yon omble, yon rasanbleman le 12 septanm. Enskri pou nou ka patisipe toujou nan Zoom nan. Epi konfòme nou paske nòmalman se yon aktivite ki trè sosyal ke l ye, kote ap gen plizyè moun nan lòt peyi k ap prezan, ki kapab monte tou nan panèl la ansanm avè nou. E enskri epi pou nou kapab vin diskite ansanm. E Jean Robert Placide, ankò yon fwa, m remèsye w epi eskize mwen le fè ke m kanpe. Fò m toujou ba w yon youn oubyen 2 minit epi raple piblik lan ke y ap gade e bèl prezantasyon sa a, pataje li pou lòt moun kapab viv li tou. Mèsi Jean Robert, ou kapab kontinye, m fèmen mikwo m. Excellent. Alò, mèsi Manno pou kesyon talè la. Yes, sir. Konsènan mo ki an touch yo, m sot di talè la, se libète e powèt la genyen pou li sèvi avèk touch kòm yon règleman powetik pou li eksprime sa l vle, sa l santi a, sa k ap pase anndan l lan. Dans un premier temps, li kapab mete fòm kout pou li eksprime sa nou t ap pale talè a de debi avèk ritm ke l vle ke l vle bay a tèks la. Si l vle bay tèks la yon sètèn mizikalite tou pa rapò a jan l santi l, li kapab ekri fòm kout tankou nan di w, di m sa w vle, m kache nan sa m pa tande. Se yon fason pou pale pi rapid. Li kapab tou itilize fòm plen an ki li menm mete plis ekspresyon, li aksantye, li aksantye sou yon mo espesyal li vle. Pa egzanp, olye pou l ta di di m sa w vle, li di di mwen sa ou vle. Li aksantye sou mwen an epi li aksantye sou ou a. Sa pral depan de ki fason powèt la pral santi l, oubyen l ap di tèks la, oubyen l ap ekri tèks la tou. Se li k pral konnen sa. Mwen menm tou sa ke m fè, se konstate ke gen de fòm kout, gen fòm kout e fòm plen, epi lizaj ke powèt la fè avèk fòm kout lan, avèk fòm plen an, pou li bay yon sètèn ekspresyon, m ta ka di, santimantal, emosyonèl anndan tèks la. Se libète powèt la pou l fè sa. Nou pa ba l kontrent. Nou jis mete yon mo, m ta ka di lengwistik sou fenomèn nan ki parèt la. Avèk pati sa a, avèk pati sa a, mwen sanse kanpe konsènan aksyon powèt la sou mo li mete an touch yo. Pou rezime, pou rezime, Pou rezime, men sa m ap di, nan chapant, nan chapant e, e, powèm Foutbòl la vi Gary Daniel la, genyen de mouvman ki fèt. Gen yon mouvman ki fè avèk mo yo, gen yon mouvman ki fè avèk silab yo. Chapant Foutbòl Lavi, se li gen yon metrik, sa vle di se fason pou konte. Li gen yon metrik silabik, epi li gen yon metrik leksikal ladan. Nan pwezi franse, yo plis sèvi avèk metrik silabik pou yo di ke tèl mo, tèl vè gen 7 silab, tèl vè gen 4 silab, tèl vè gen 12 silab nan metrik franse, pwezi franse. Nan metrik kreyòl la, nan, je m'excuse, pa nan metrik kreyòl, nan pwezi kreyòl la, akoz ke kreyòl la, li genyen de mo retresi ki tounen konsòn, nou vin genyen yon sètèn sitiyasyon kote ke konsòn sa a, dèfwa gen konsòn ki silabik, ke w ka konte kòm silab, e dèfwa gen konsòn ki pa silabik, ke w pa kab konte kòm silab. Dèlò, obsèvasyon fonolojik sa a fè nou wè ke li gen yon konsekans sou konte nonb de silab nan foutbòl lavi a. E lè sa a, fòk powèt la fè anpil atansyon pou l trè sistematik lòske l ap konte nonb de silab yo. E nou di ke silab yo gen dwa tou outside. E lè sa a, kounye a la, se konsòn ki pa silabik yo, nou mete yo outside. Nou pran, nou bay, avèk règleman sa a, nou bay powèt la yon libète powetik pou l pa konte yo kòm silab, epi nou chita sou fonoloji kreyòl la, ki aksepte ke gen de konsòn ki silabik, gen de konsòn ki pa silabik. Dezyèm aspè a, se o nivo leksikal. E o nivo leksikal, pwezi franse a pa konte nonb de mo. Sa se vrèman yon nouvote e Gary Daniel pote nan pwezi. E avèk Foutbòl Lavi, avèk chapant Foutbòl Lavi, avèk oryantasyon tèks, tèks Gary Daniel yo, kounye la, nou kapab konstwi de tèks kote ke n ap konte nonb de mo. E petèt ke yon lòt powèt ka deside fè l nan yon lòt domèn, nan avèk yon lòt pwezi ki pa Foutbòl Lavi, se posib, ki pa chita sou estetik fòmasyon foutbòl, se posib. Men avèk Foutbòl Lavi, nou vin genyen yon eleman metrik, leksikal, ki vin rantre anndan, m ta ka di, anndan powetik kreyòl la. Alò, lòske mo yo tounen konsòn, epi yo chita antre de espas vid, teknikman, se yon mo li ye, teknikman, paske li chita antre de espas vid. Men kòm mo sa a, li pa otonòm, li pa endepandan paske fòk li apiye sou yon lòt mo, fòk li touche, apiye sou yon lòt mo, epi nou pran libète, nou pran libète sa a pou nou mete mo sa a an touch. Lè sa a, powèt la ka deside, selon sa k ap pase nan kè l, selon sa ke l vle eksprime, selon eleman pwozodik li vle mete aksan sou li a, li ka deside swa mete mo yo an touch, epi konsidere konsòn yo kòm de mo, pa kòm de mo, kòm yon mo ki apiye sou yon lòt, men li pa konsidere yo kòm mo otonòm, oubyen ankò, li ka mete yo kòm de an fòm plen, an fòm plen, epi lè sa a, li mete aksan sou fòm plen an pito, yon jan de aksan espesyal ke li vle petèt eksprime yon bagay ki pi enpòtan. Pa egzanp, tankou nan Lanmou Ranm, sa fè m panse avèk a Manno, Manno avèk Gary, e nan kreyòl Okap la, e Pòtoprens ap di lanmou mwen, men kreyòl Okap di lanmou ranm. Genyen yon sansibilite ant lanmou mwen epi lanmou ranm. Alò, la, se powèt la ki va deside ki fason l ap konte sekans sa a an tèm de silab e an tèm de mo. li genyen tout manèv, li gen tout règleman metrik nan men ni aswè a pou li konte silab yo. E vwala, se te konsa m te vle fini kòmantè a. E Jean Robert Placide, mwen gon kokennchenn kesyon pou ou la, malgre m pa fin li tout men ki trè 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 enpòtan, se nan mo k ap entegre yo anndan lang kreyòl la. Sa vle di, anvan m li li pou si m nan mizikalite an, kesyon an ke m ap li an, li pa ta rantre egzakteman jan ke zanmi an ta vle di l. Èske lè yon mo vini nan lòt lang yo, epi li rantre nan kreyòl la, èske nou dwe ekri l jan li pwononse a oubyen l ap gen yon lòt òtograf? Èske tou nou ka kenbe l jan li ekri a? Menm jan an, gen mo anglè, fransè ki rete san chanje tankou randevou, rendez-vous, ki se yon mo fransè, li rete randevou. Bon, yo di mitin tou anndan anglè a. E yo di tou. Yo di date. Yo di wi, menm jan deja vu, men menm si l pa ekri menm jan an, yo pwononse l yon lòt fason nan lang anglè a. M konprann kesyon w lan, tankou weekend, èske se yon mo ke nou menm nou ka ekri l an kreyòl ou nan yon lòt fason, ou dimwens nou ta dwe kenbe òtograf la menm jan l ye a? Èske w ka reponn sa pou nou? M kapab di yon bagay, Jean Robert? Se espesyalman yonn nan bagay ki konn rive ke nan yon lang done ou ka pa jwenn fason pou kapab prezante sa w vle di an. Men sepandan, nan tout lang, genyen yon dinamik ki fèt. Moun nan, lang lan prete, lang lan bay. Se fason ke ou menm ou vle esprime oubyen sa ke w vle esprime nan lang ou vle esprime l lan. M kwè se pa sa, e mèt Placide? Lè yon mo etranje rantre nan yon lang, li konfòme l avèk fonoloji lang nan. Sa vle di gen de chanjman fonetik ki pral fè lè mo etranje a rantre anndan lang nan pou li nasyonalize, li oblije pase nan sa nou ta kab rele yon laye fonolojik. Sa fè ke li oblije transfòme fason li pwononse l la. Dezyèm bagay, lè lang nan rive nan lòt lang nan, li fin pase nan laye semantik, nan laye fonolojik lòt lang nan, li oblije tou pase nan laye òtograf lòt lang nan. Ensidonk, nou genyen yon òtograf kreyòl, mo etranje ki rantre anndan lang kreyòl la, l ap pase dabò pa yon de transfòmasyon fonetik apati de kondisyon fonolojik ki anndan lang nan, epi answit, li pral pase nan moul òtograf lang nan. Mentenan, li oblije, obligatwaman, l ap chanje. M ap pran egzanp byen senp. M ap pran egzanp byen senp. E manbo ekri M-A-N-B-O oubyen M-A-N-B-O an kreyòl, men lè l rive an fransè, akoz règleman ki di N devient M, N devient M, N N devient M devan B. M, N tounen M devan B. An fransè, yo pa di, yo pa ekri avèk N, yo ekri avèk M. Sa vle di ke mo kreyòl la vin sibi yon transfòmasyon lè l rantre nan lang fransè. Menm jan tou, w ap wè ke y ap mete S devan dè oungan, y ap ekri oungan avèk S, dè zonbi, y ap ekri zonbi avèk S, paske fòk yo respekte gramè lang fransè a. Mentenan, mo etranje k ap rantre anndan kreyòl la, fòk li respekte, m ta ka di, gramè fonolojik. Fòk li respekte kondisyon fonolojik lang nan, e fòk li respekte règ òtograf lang nan. Sa ka rive, sa ka rive nan mo, m ta ka di, non pwòp yo. Non pwòp yo, se si e sèten, li ka rive ke yo kapab rantre avèk òtograf lang etranjè a ladan. Paske fò respekte non pwòp moun nan avèk fason li ekri, yo ekri non l, de manyè entènasyonal, eksetera, bagay konsa. Men, pou lang kreyòl la, si w ap nasyonalize lang pwòp sa yo, w ap nasyonalize yo an kreyòl, gen posibilite avèk òtograf kreyòl la pou ekri yo avèk règleman òtograf kreyòl la. Pa egzanp, ou te pran weekend. Weekend se yon mo anglè. Lè weekend sòti nan anglè, li vin tounen nan kreyòl, li tounen wikenn. D final la, pa D ankò, li tounen N. Li fè wikenn, li nazalize. Alò, ou oblije ekri l avèk fonoloji, avèk règ òtograf kreyòl la, W, W I, epi K E N N. Otreman di, W I K E N, wikenn. Alò, kèlkeswa mo etranje ki rantre nan kreyòl la, li oblije pase pa kondisyon fonolojik, yon laye fonolojik, pou l kapab adapte l avèk fonoloji kreyòl la. Answit de sa, li pral pase nan laye òtograf kreyòl la, avèk règleman òtograf kreyòl la pou li ekri. M pa konnen si m reponn kesyon an. Mwen te fini, m pa konnen si gen lòt, si genyen reyaksyon pa rapò avèk repons lan. M dakò avèk. Ou te gon bagay w ap di, Manno? Non, mwen dakò avèk apwòch Jean Robert la pou reponn kesyon an. Mwen m te vle antre, retounen nan prezantasyon an sou foutbòl lavi. Jean Robert, gon fenomèn k ap pwodui nan pwezi kreyòl la. Lontan, pwezi kreyòl la te baze l inikman, sèlman sou fòm pwezi franse a. Note byen nou di pwezi franse paske lè ap di li la pwezi franse se tèl bagay li ye, men sa l genyen, men sa l genyen kòm règleman. Donk, ki idantifye li, se konsa l ye. Se pwezi franse a, konsa l ye. Men kòm se li menm nou te etidye lekòl, otomatikman n ap ekri, nou te vle imite li. Nou te konn fè aleksandajen, nou te konn fè tout lòt yo. Men depi kèk tan, gon fenomèn k ap fèt nan pwezi kreyòl la, pwezi kreyòl la ap chèche fòm pa li. E se sa ke nou prezante nan Sezon Papiyon oubyen nan pwezi foutbòl. Se yon ide pou chèche pwòp idantifikasyon, vèsifikasyon, fòm, kòman vèsifikasyon kreyòl la dwe fèt, kòman l dwe ye, kijan l dwe ye. E se sa, se esè sa yo ye. Tout sa yo, se esè pou nou defini pwezi kreyòl la, ki pa menm jan avèk pwezi franse a. Li gen règ li, e nou kapab gen pwezi franse a li menm li kòmanse defini tèt li, sa pati chansonèt yo te genyen, chanson yo te genyen, ki te baze sou lamizik pa yo, ki te gen yon ritm pa yo, ki te gen pwòp respirasyon pa yo, epi yo defini li. Pwezi kreyòl la gen yon lòt fason tou, ki soti nan mizik nou yo, nan chante tradisyonèl nou yo, nan kont nou yo, nan pwovèb nou yo, ki gen ritm pa l tou pou l respire. E se apati de sa, tandans sa a vle vin avèk pwezi foutbòl la, osi byen ke l vin pwezi anwoule a tou, ki ap eseye, k ap defini fason ke yo santi pwezi. E se nan kad nan chante tradisyonèl nou yo, n ap wè yo pa swiv toutafè mòd moun ki pase lekòl yo k ap ekri a la fransèz. Manno sanble kole. Jean Robert, wi, ok. Se li menm ki jwe wòl la. E si m pa twonpe, otè a la, l ka defini l. M fini, wi. Alo? Wi, wi, mwen la, wi, Manno. Non, m fini, m te di m fini. Ok, mwen kontan avèk sa Manno di an. E an menm tan tou, nan stil dekriti ke nou, anndan sosyete Koukouy lan menm, ke nou vle montre patikilarite ke nou menm nou vle vini avèk li, nan bay literati an valè anndan lang lan e anndan sosyete a. Alò, se yonn nan rezon ki fè ke mwen menm pèsonèlman, m te kontan santi bezwen sa pou m te kapab ekri nan Foutbòl Lavi an. E Foutbòl Lavi an, li pa sòti konsa. Paske si nou gade byen, de pa sa Jean Robert di an, se pou nou ta byen konnen foutbòl, pou nou ta konprann sa k ap pase nan pozisyon sa yo ki sou teren an. E si w gade byen, depi foutbòl, foutbòl, poko janm genyen reyèlman vre yon diferans ke chak fwa ke y ap vini, y ap vini avèk yon seri de lwa ki pou pèmèt ou, oubyen ki pou pèmèt piblik la an jeneral, konprann foutbòl la li menm pi byen toujou. E nou menm pale anndan liv Foutbòl Lavi an, nou menm mansyone efè var lan kounyela a. Paske gon seri de powèm, fòk ou kapab retounen sou yo pou k jan mèt lan sot fè an la a, pou non sèlman konprann o nivo leksikal e o nivo fonografik, m kapab di tou, o nivo santimantal, kòman mo sa yo an jan yo plase an, yo jwe wòl yo nan plas ke yo menm y ap jwe a. Sesi di, fòk ou ale vrèman jan mèt lan sot fè an la, pou kapab konprann, paske mèt lan pale de santimantalite, de tout bagay sa yo an, ke se mwen menm ki responsab, m a konnen ki jan, de pa sa ke m ap di an, kòman l ap pase nan mwen menm pou m di l. E wi, se vre, men an menm tan tou, sa ede nou konprann jwèt foutbòl lan li menm, si w ale nan liv lan e pou w konprann sa k ap pase sou teren oubyen nan powèm yo. Alòs, e se yon plezi pou n kapab pote. Alò, donk, mèt lan sot pale de stil Max Maniga ke m pa t vrèman gade l nan sans sa a ke Jean Robert li menm li gade l la. Paske mwen kwè ke se yon anrichisman, yon bèl anrichisman nan pou literati kreyòl lan li menm. Lòt bagay ankò ke m ta kapab di, trè pwochènman e pou mwa kreyòl lan, Foutbòl Lavi ap parèt an anglè tou. E anpil moun ap kapab konprann e apresye stil dekriti sa a nan lang anglèz. Paske li pa non sèlman reflete anndan lang kreyòl lan, lè w konn anglè an, ou jwe avè l an anglè, w ap wè se menm bagay lan tou k ap pase. E poutan, si w al dèyè fè l nan lang fransèz lan, li kapab enposib, m pa vle di l pa posib non, mwen di ke li kapab enposib pou yon moun kapab jwe avèk 11 mo yo nan oubyen a stil foutbòl la nan literati fransèz lan li menm. Ok, ok Bob. Toutafè, m dakò. Alò, m poko konnen mwen menm pèsonèlman si l posib an espanyòl ou an pòtigè ou an laten ou an lòt lang yo. Men sepandan, nan sa k ap pase nan lang anglèz lan li menm lan, lè w gade l, pa gen okenn diferans dekriti e de stil ni nan kreyòl lan, ni nan anglè a. Alò, m pa gen anyen ankò non m ap di. Bon, m te vle felisite Jean Robert. Jean Robert, wi. Analiz. E yon bèl travay. E, sof li pa reponn mwen youn nan kesyon an m te poze. Ki kesyon w te poze, Bolo? M te poze l an fòm de kòmantè petèt, ant la lengwistik, paske gen 3 bagay ki konte mo. Lab, can I help you? This is Claude. Gen la mizik li menm pa li, ki gen règleman pa konte, konte ye. Okay. I'm calling regards to 367 Bieberfelde, Dorothy. Èske m mèt pale? M pa konnen non, ou gon. Ou mèt pale, wi, Manno. Wi, gen yon, an mizik, sa se mizik, pale e ekriti, ou se lengwistik, gen mezi pa yo, yo sèvi pou yo mezire. E la mizik li menm, se silab yo li pran nan mo yo, li konte, konprann, ki pèmèt li kapab jwenn li, e kòm pwezi, li te lye a la mizik, li te sèvi avèk e menm bagay yo tou. Èske se lengwistik la mentenan ki dwe enfliyanse, oubyen se li menm menm, mizikalite pwezi a li menm ki dwe defini fason pou konte e pye yo nan pwezi yo? E, Manno, ekout, lengwistik se yon syans li ye, e k ap etidye fenomèn langaj. E, alò li menm, tou sa l fè sèlman, se sa l obsève devan l nan, e li chèche dekri fenomèn li gen devan l nan. E powèt la, pwezi a li menm, se ekspresyon langay. Sa vle di ke powèt la, se pwodui l ap pwodui anndan langay la. Se li menm ki mèt epi ki wa. Lengwistik pa ka vin di l kisa pou l fè. Se li k ap itilize langay li. Se li menm ki konnen kisa l ap eksprime. Lengwistik pa di moun nan se tèl bagay pou di, se tèl bagay pou pa di. Se pa sa. Lengwistik di, tankou sa m fè a jodi a, mwen obsève kisa k pase nan pwezi ki m gen devan m nan yo, epi mwen chèche eksplike yo apati teyori oubyen ankò apati de zide ki nan domèn lengwistik. Pa egzanp, gen de zide k ap sikile sou koze konsòn silabik. Kòm nan pwezi gen silab, gen konte silab, m gade pou m wè ki pwoblèm ki poze, ki sitiyasyon k poze ant nosyon konsòn silabik lan epi avèk konte silab lan nan pwezi. Ou konprann, Manno? Fè ke m pa di powèt la quoi faire. Non, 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 non. Lengwistik pa nan koze konsa. Lengwistik se, wi. Wi. Alò, fenomèn lengwistik nou obsève yo, nou wè yo devan nou, epi nou chèche yon jistifikasyon, yon eksplikasyon pou yo. Men powèt la li menm, li lib. Jean Robert, nou ap salye Suzelle Neptune epi Marlie Richelieu ki sou panèl la ansanm avè nou. E mèsi paske nou te mete son an, e nou te mute son an, so nou te fèmen son an. Si nou gen yon kesyon, nou ap swiv nan panèl la lontan. Ketia Joseph, ou menm ki twouve ke e deba a se yon bèl deba li ye, wi, e Jean Robert Placide toujou byen delivre pou nou. Si ou gen kesyon, pa ezite paske nou tout nèt an jeneral, keseswa entènot nou yo, nou konsène, depi nou gen yon kesyon, n ap poze kesyon an avèk Jean Robert Placide. E si l kapab reponn, l ap reponn nou. Si l pa kab reponn, l ap pran enfòmasyon nou, swa ke li pote l pou nou an prive, oudimwens, pi devan, li ka ede nou jwenn yon repons avèk kesyon nou an. E n ap di tout moun ki anba live yo, pa bliye fè menm mouvman an. Jean Michel Dejoie, m salye w anba live lan tou. E pataje pou nou, silvouplè, e bèl deba sa k ap fèt. Letan pou ou menm, Jean Robert Placide, pou bwè yon ti dlo epi derape avèk nou, kontinye. M remèsye w paske w te ban m yon minit lan. E m ta swete ke w retounen nan menm chan dide, menm kote ke w te kite a. Mèsi, m ap fèmen mikwo m. Se byen. M ape chèche yon lòt devlopman mwen te fè nan yon lòt domèn, nan yon lòt tèks, pou mwen rakòde sa m pral di a avèk Manno. E pwezi franse, li chita sou silab, e se yon metrik silabik, e epi se konsa yo balanse aleksandren, yo balanse tout sonè, yo balanse tout fòm de pwezi yo genyen. E Manno sot di talè a la, pwezi kreyòl la li menm, li pa balanse konsa. Yonn nan eleman ki nan pwezi kreyòl la, se ritm. Pwezi kreyòl la li menm, lè powèt la ap ekri l, oubyen lè powèt la ap di l, genyen, m ta ka di règleman oubyen kondisyon, kondisyon ritmik ki respekte, e se sou sa, selon souf powèt la li long oubyen li kout, selon powèt la vle eksprime yon bagay ki pi espesyal, ebyen rit, kadans e pwezi a diferan. Ni lè l ap ekri l, ni lè l ap di l tou. Alò, e mwen t ap pran Mwen t ap pran la yon egzanp e mwen devlope yon lòt kote. Mwen devlope, apati de sa Manno di a, yon metrik, mwen rele metrik ritmik. Metrik ritmik lan, li pa konte nonb de silab, li pa konte nonb de vwayèl, li konte nonb de ritm ki genyen nan powèm nan. Yon egzanp m ap pran, se yon tèks Manno. Ban m mete l pi byen pou m kapab, vwala. Yon tèks Manno. Li sòti nan Sezon Papiyon, Manno Eugène, 2013, paj 27. N ap eskize m si m pa byen di l, alò, sa se yon lòt kesyon. Papiyon nwa se non vanyans mwen. Depi zèl mwen franchi papòt, kè sote deja enstale. Poutan, vòtij mwen pi frajil pase boujon lavi. Fason m li tèks la, se pa silab ki enterese m, se pa mo ki enterese nou, se kadans, rit chante a. Rit, m di chante, rit pwezi a. Papiyon nwa, se non vanyans mwen. Papiyon nwa, m kanpe. Papiyon nwa, m kanpe. Se non vanyans mwen, m kanpe. Depi zèl mwen franchi papòt, m kanpe. Kè sote deja enstale, nou kanpe. Poutan, m fè yon ti kanpe. Poutan, vòltij mwen pi frajil, m kontinye. Pase boujon lavi. Lè w gade liy lan, premye liy lan se on ritmik, dezyèm liy lan se on sèl liy ritmik, twazyèm liy lan se on sèl ritmik, katriyèm liy lan se on sèl ritmik, men senkyèm liy lan, li gen de ritmik, gen de gwoup ritmik. Premye gwoup lan, potan, m fè yon ti kanpe. Dezyèm gwoup lan, vòltij mwen pi frajil. Alò, sa se yon lòt fason, olye pou ta konte silab nan metrik silabik, oubyen pou ta konte nonb de mo nan metrik leksikal, nou devlope yon metrik ritmik, jisteman apati de obsèvasyon Manno sot di talè a la, nou devlope yon metrik ritmik pou nou di pwezi kreyòl la kapab konte, olye l konte silab, li konte ritm yo. Se te yon pwopozisyon ke mwen te fè nan pwetik kreyòl la. Alò, nou vin genyen twa nouvote nan metrik kreyòl. Se pwezi, se metrik ritmik lan ke nou pote la avèk Manno. Dezyèm nan se metrik silabik oubyen metrik silabik la, nou te deja jwenn li deja depi nan pwezi fransè. Li pa tèlman yon nouvote, metrik silabik la. Sèl nouvote li genyen nan kreyòl la, se pa rapò avèk konsòn yo. Gen de konsòn ki silabik, gen de konsòn ki pa silabik. Epi yon lòt nouvote Gary Daniel pote, se metrik leksikal la. Sa vle di konte nonb de mo ki nan chapant yon powèm. W ap jwenn sa nan Tonan Daki, ki genyen 17 mo. Ou ta ka jwenn sa tou, pandan m ap panse a sa la, ou kapab jwenn sa tou avèk ayikou. E genyen yon tandans ekri ayikou e tankou ayikou japonè a, epi pou yo respekte nonb de silab. Pou yo respekte nonb de silab ki nan ayikou japonè a. Ayikou ayisyen an gen yon tandans, sèten powèt genyen, pou yo ekri ayikou ayisyen avèk nonb de silab ayikou japonè a. Petèt ke la, nou kapab genyen yon posibilite konsòn ki pa silabik avèk konsòn ki silabik, yon posibilite tou avèk de mo ke nou mete an touch e ki pral gen enfliyans sou nonb de mo ki nan ayikou ayisyen yo. E ki obsèvasyon w fè apati de Se pwopozisyon. Ki obsèvasyon w fè nan pwezi mongòl apati de fòm de ritmik sa yo? Ritmik. Michel, Pierre Michel, Jean Robert Placide, eskize wi, Manno. Nou pa rete anpil minit, men nou ta vle byen itilize tan an. E ou vini avèk ayikou an. Pa bliye ke nou gon seri de moun ki anba live lan, e gen anpil ladan yo sanse se pwofàn ke yo ye. Sètadi, yo pa tèlman entegre yo anndan vant pwezi. Èske ou te kapab defini pou moun yo kisa ki yon ayikou, yon pwezi ayikou? E ou pale de japonè, ou kapab di yo ki ti diferans ki genyen ant pa japonè a avèk pa nou an? Èske ayikou an tou se yon, kòman m te ka di, se yon stil dekriti ke nou prete oubyen nou adopte kay japonè yo? Èske ou kapab di sa pou moun yo? Mèsi, m pa konnen si kesyon an. Dakò. Mwen pa t prepare pou m te pale sou sa, paske egzakteman m gen yon tèks m ap prepare, e mwen pa ko fin finalize panse m pa rapò a ayikou a. E ayikou se yon fòm pwezi chinwa ki genyen tematik li se lanati. Yo, fòk moun nan pale de aspè natirèl ki genyen. E li pa kab pale politik, li pa kab pale fanm, li pa kab pale lòt tematik ki genyen yo. Fòk tematik la toujou chita sou lanati, menm si l ap fè alizyon a politik ladan, li posib. Men tematik la, mo yo, leksik ki anplwaye yo, se ta sa. Epi answit, nan ayikou, li genyen yon nonb de silab pou li respekte. E mwen kwè ke se 17 silab pou li respekte. Se 5, 7, 5. E, alò, se de kondisyon sa yo ki genyen nan ayikou. Mentenan, ayikou ayisyen an li menm, li pa respekte koze lanati a li menm. Li fè de pwezi wongon. e yo pa, genyen ki pa respekte nonb de silab yo tou. Genyen ki respekte nonb de silab, genyen ki pa respekte nonb de silab. Men, ankò yon fwa, nan repons ou an, m pa konn si w ap tande m Jean Robert. Wi, m ap tande. Pa rapò avèk repons ou an, li ensilte yon lòt kesyon ankò. Ou vini avèk le mo li fè e de pwezi rengòl. Bon, alò ou te di l an fransè, se sa k fè. Wongòl. Wi. Wangòl, W-A-G-O-L, se sa? W-O-N, W-O-N, wongòl. Wi, èske w kapab dekri pou moun yo kisa ki, an peu de mots, yon pwezi wongòl? André, André, André Mann, mwen kwè ke avèk tout kesyon sa yo, nou kapab petèt fè yon lòt seyans k ap pote sou fòm pwezi ayisyen. Fòm pwezi kreyòl. Pa pwezi ayisyen non, fòm pwezi kreyòl. Epi lè sa a, n ap dekante tout fòm pwezi k ap devlope aktyèlman avèk jèn powèt kreyòl yo. N ap dekante tout fòm pwezi ke nou wè, ke nou obsève nan pwodiksyon literè kreyòl la. Alò, petèt ke sa kab fè lobjè de yon lòt seyans. Bon, men an peu de mots, m ka rezime, pou m pa kite kesyonman an pase konsa. Son, pwezi wongòl la, son modèl pwezi dan lèzane 60 ki te devlope nan Sosyete Koukouy, nan mouvman kreyòl ayisyen, ki vin sosyete, ki Sosyete Koukouy, li menm son, ki te fèt sou diktati Duvalier a, son fason pou te pale daki, son fòm pale daki, e ki te devlope pou te kapab pale sou rejim nan, sou politik, sou sitiyasyon sosyal la, pou te kapab kabre diktati divalyeris la. Se sa m kab di an rezime pou lè n vin sou sijè sa a, n a pale davantaj sou li menm. Mèsi Manno, mèsi bokou. E kòm nou toujou, nou vle rete nan compliance lan, nou vle rete nan liy nan, nou toujou eseye wè si nou ta kòmanse avèk 7 è pou nou fini a 9 è, men jodi an la, ta sanble ke nou te gen yon 7 ou 10 minit an reta. E n ap mande Mesye Placide Jean Robert e pou li rezime pou nou, epi pou li klotire. Si gen yon lòt moun ki gen yon kesyon, anvan menm li fè yon brèf rezime pou l fè, pou l pòte kloti lan pou nou, poze kesyon an, paske nou prèske rive a 9 è la, nou pa vle kenbe moun yo twòp, paske ribrik lan tou li gen yon espas. E nou di mèsi a Garry Daniel ki ba nou liv Foutbòl Lavi an, 2 a 1. Nou di mèsi osi avèk doktè a ki rete sou panèl la pou tout sware a ansanm avè nou, malgre ke li nan travay e nou konnen kòman sa difisil, men kanbyenmenm li moute nan panèl la, li swiv, e menm lè l pa poze kesyon. Nou di mèsi avèk Mali Richelieu, mèsi avèk HK Joseph, nou gen Manno Eugène, nou remèsye yo tou. Epi n ap ankouraje moun pou kontinye share live lan menm lè ribrik lan fini. E an menm tan, n ap di moun yo tou al anrejistre pou reyinyon sa a, otreman di mitin e Bob Rousseau, otreman avèk Depouya gen pou yo òganize le 12 septanm. Li voye link lan ba tout moun ki nan live lan, silvouplè rann nou sèvis lan, anrejistre pou ka patisipe menm jan w wè ke nou la, nou otou de yon deba, e deba ki pral fèt la, se yon deba ki konsène peyi nou, m panse nou tout konsène. E, ou gen mikwo a, si yon moun ki gen yon kesyon, li poze l rapid, paske se lè pou n al klotire, 9 è a rive. Ok. Avan nou pati, Se sa? E avan nou pati, m ap di nou mèsi anpil du fait ke nou te rete ansanm avèk mwen pou nou te tande pawòl mwen t ap di yo. E jis m ap ajoute yon ti kòmantè tou piti. Nan haïku n t ap pale a, genyen Moïse, Serge Moïse, ki devlope li menm yon fòm pwezi, li rele Moïku. E li menm li devlope li an fransè, epi li chita sou plizoumwen, m ta ka di, pwopozisyon haïku ki te fèt, japonè yo te fè a. Mentnan, bagay sa pa rete la, ou gen Gary Daniel ki la avèk nou. Gary Daniel li menm tou, li kontinye pwosesis Moïku a pou li prezante nou de tèks an kreyòl sou fòm Moïku. Alò nou gen haïku an kreyòl, e nou menm gen yon dam fransèz, mwen bliye non l kounye la, ki te rankontre powèt ayisyen, e sa non yo echape mwen, e ki ekri yon ti liv haïku ayisyen. About the books, about poetry. About the book. Kiki Wainwright ekri haïku an kreyòl nan tèks li prezante yo. Epi nou gen Moïku an kreyòl tou. Alò, se tout devlopman fòm pwezi sa a k ap fèt avèk jèn jenerasyon sa yo. Posibleman, si n a ban mwen yon ti tan, n a kab pale de fòm pwezi kreyòl k ap devlope nan literati kreyòl la. Alò, mèsi anpil dèske nou te ban mwen lapawòl, dèske nou te tande m pandan ke nou te fè ti kozri a. Doktè a, w ap swiv lontan, ou te gen yon dènye mo ou t ap di pou nou? Non, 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 non. Nou remèsye w ankò. Merci beaucoup. E gen anpil moun ki te anba live lan, ki t ap swiv ansanm avè nou. Nou remèsye yo tou. E si gen yon moun ki vle bay yon remèsiman pou nou ka fèmen mikwo an oubyen fèmen live lan, pa ezite, parèt, di sa w ap di an. Ou menm tou Gary Daniel ki te alonè, ki gen liv sa a, se Foutbòl Lavi 2 a 1 an. Mwen te vle di mèsi a tout moun ki te patisipe, espesyalman a Bob ki te fè travay sa a sou li. E se mwen swete ke pwochèn fwa a, n a va rantre plis an tèm de fon e an tèm de kalite nan travay sa a k prezante la nan non sèlman Foutbòl Lavi men tou nan lòt stil yo ke Bob li menm li ta renmen pale sou li an. Se te yon plezi. M remèsye tout moun ki te patisipe. Mèsi. Bye bye, Gary. All right. Bye bye tout moun. Bye bye.